Sa k ap pase m konsa menm? Sa k ap pase m konsa menm? Sa k ap pase m konsa, hein? M ap rele madanm mwen pou tann di m al travay, epi sa k ap pase se a lòt nèg li ye, bagay sa yo. Lòt jou m pase nan baz, lòt moun ap pase m kesyon, m pa konn bagay. Sa k ap pase m konsa? Oh men. Bagay sa ban m pwoblèm anpil, ban m pwoblèm anpil menm, ban m pwoblèm anpil. Sa k ap pase m konsa? M konn sa m ap fè, m ap just m ap rele bòfrè m nan pou m esplike l bagay sa k ap pase m konsa menm. Waw! Bagay sa domine m anpil, domine m anpil, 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 anpil. Jan m kwè nan madanm mwen, ke m renmen madanm mwen, bagay sa yo. M pa ka pase nan baz, tout moun ap rele m nan baz, bagay sa ban m pwoblèm. Yo, m ap rele pou m di sa k ap pase konsa. Waw! Fè m rele l plis. Men kilè l ye di m al travay? Tout tan li di m ap met orè, bagay sa nan travay, poutan sa m panse a e pa sa. Bòfrè m nan te pale m, sista m pale m pou fi sa menm. Just m pa wè lòt moun se fi sa m wè. M pa wè lòt moun vire tounen se fi sa m wè. Men jodi a men sa k pase. Men jodi a men sa k pase menn. M pa konn kisa pou m fè menn. Waw menn. E m renmen fi a m pa ka kite l menn. M renmen l. Waw. Ou pase nan baz, yo ap rele w, blòdè ap trip sou w bagay sa yo. Fè sa renmen yo, yo. Yo, fanm sa, ou prèske pa ka ret nan baz menm non. Wi, wi, wi. Yo, se nou menm ki nan baz, nou menm baz nou toujou ye a. Wi, nou nan baz la, epi ki rezon? Mesye, si nou pa ret dousman, si n ap gen pwoblèm ansanm, paske m ap pase a madanm mwen, n ap rele m bagay sa, m pa konn sa k ap pase, sa k pa pase. Yo, poze w tande baz. Ou avanse m pa t kraze figi w papa. Ou avanse m pa t, wè sa w fè a papa? Wè sa w fè a menm? Yo, m ap tande w menm, pale menm, m ap tande w menm, sa n ap fè li pa bon menm. Yo, yon jan pou nou ye. Kòm yon moun fou, kiyès k ap pale avè w la? Non monchè, nou wè kiyès mesye? Gade ki, ki. Yo, si nou pa rete, n ap gen pwoblèm mesye, si nou pa rete. Djòl ou la papa, bon tè sa w Sa k pase, sa k pase? Tande, tande, tande. Ou sipoze poze. Bay sa yon pwoblèm ou menm, bay sa domine m anpil. Fòk ou poze, non, fòk ou poze. Rale kò w la, rale pou m pale a misye, gade, yo, wè, wè, wè sa w pa panse a, wè, wè, wè misye patnè nou ye. Kèlkeswa sa k pase misye, kòm ou gentan di wi sesi se lòt bon, kèlkeswa sa k pase misye pa dwe gen pwoblèm avè nou, tande frè. Kòman ki pwoblèm ap fout gen papa? Ki pwoblèm pou nou gen? Kèk paran nou pa bon. Wi, misye bat, yo. Kisa k ap pase la? Yo, piti, eseye tanpere, tande baz. Eseye tanpere, ann ale Olky. Baz sa n ap redi fè a mesye, baz sa n ap fè a. Papa, misye vag men, n ale Olky. Ou fout gen fanm, fanm fout sanble w. Kite misye. Èske fanm nan sanble w? Kite misye. A fout tèt ou kale sou mwen sa m pa konnen an. Sa va. N ale men, n ale. E fanm nan k ap kale tèt ou papa. Se fanm nan ki fè n ap. Jou m sou wout mwen papa. Jou m sou wout mwen ankò ou kanpe m pa gade. Se fann m ap fann figi w. Men sè m rele misye pou m esplike l jan bagay sa pase. Bagay sa sèlman ban m pwoblèm. Sa k ap pase konsa? Kòman sa k ap pase konsa? Yo, fè m fè yon apèl pou m rele madanm mwen kote l ye kounye a la. Bagay sa yon pwoblèm anpil wi man. Jan frè m nan pale m, sè m pale m pou fi sa, m pa wè lòt moun, se fi sa menm. Wè, lè yo di w yon bagay, w ap wè sa kanmenm wi. Telefòn ap sone, m pa ka resevwa. Alo, bebe. M anfòm wi cheri, e ou menm? Cheri, e lè m t ap mete? M prèske, kote w ye la? M sou plas la, m ap tann ou bebe. Chak jou m ap rele, chak jou ou di m w ap met lè ou bò si lòt bò epi kèt sa k ap pase m konsa cheri, ou deja konnen m nan pwoblèm deja, ou mete m an panse bagay sa yo kèt. Pwoblèm? Kòman pwoblèm nan bebe? Nan ki pwoblèm ou ye? Mete m sou panse toujou. Men lè l fè la, m ap tann ou lakay la, m poukont mwen lakay la, m bezwen prezans ou, men si m pa ka wè prezans ou, sa k ap pase konsa hein? Koute byen, ou di m ou nan pwoblèm, ki pwoblèm ou genyen cheri? Èske w sou plas la? Menm baz yo, m pa konn kouman ki baz sa, kouman non an rele, menm baz yo, pase la ankò, pa pale yon pakèt de seri la ansanm avè m, pakèt bagay m, yo, se ou k mete m nan pwoblèm sa cheri, se ou k mete m nan pwoblèm sa. Si w pa t mete m nan pwoblèm sa, m pa t ap nèg, yeah, wi. Cheri, sa w ap di konsa? Hein? Ah monchè, m pa konn ki afè de baz w ap vin di m la. Ok, lè nou fini n ap pale cheri, lè nou fini n ap pale, dakò. Lè nou fini n ap pale, se bagay sa yo fè m defè anpil. Dakò, m ap vin jwenn ou kounya, m ap rive sou ou kounya bby. Men kounya, men mennaj mwen rele m li di m li gen pwoblèm, e sesi sela. Kisa yo gen la kounya? Hey! Oh! Hey! Oh! Ben. Sa k pase m? Sa k pase? Sa k pase? Di m non. Sa k pase m? De kisa? De kisa? Ou byen konn kisa l di, ou konn sa k pase a, hein? Depi maten, li di chèf pa t la, chèf mete w veye lofisin. W ap tann, w ap met lè, ben sa k ap pase konsa, hein? Men cheri, koute byen, se travay m al travay, pa vre? Cheri, ok, m eseye konprann ou, men fò w eseye konprann mwen tou. Kounya m pa gen tan nan men menm, m pa gen tan. Koute, M pa gen tan pou mwen menm. Kite travay la? Chak jou m lakay la. Èske w vle pou m kite travay la? Kèt cheri, m eseye konprann. Èske w vle pou m kite travay la? Kèt cheri, m eseye konprann. Lontan w te gen tan pou mwen, men kounya mwen pa gen tan pou mwen. Ebyen, Lòt jou m ap pase nan baz ansanm avè w, nèg baz la fè tchip sou mwen, ap fè w de griyen dan, lè m ap vire, ap griyen dan sou mwen, fè yon pakèt tchip. Men jounen jodi a m chita la ankò, baz yo ap pase la, paske mwen, m pa konn kisa k fè yo pa tire kou sou mwen. M pa konn kisa k fè yo pa. Kòman sa? Kòman fè nèg baz la ba ou nan baz? Ap ri, depi m ap pase nèg yo ap ri sou mwen, fè yon pakèt ti baz. Kòman y ap ri sou ou a? Wi, m pa konnen, m pa konn de baz. Paske lè m poko ansanm avè w, tèt mwen, sa yon pwoblèm anpil cheri. Nèg baz ap ri sou ou, dayè mwen menm, èske m pa avè nèg baz? Ou pa ka di m nèg baz ap ri sou ou cheri, èske ou pa kwè nan mwen? M kwè nan ou cheri, m kwè nan ou, men sa k ap pase m pa konprann yo, m pa konprann yo. Kòman sa k ap pase a cheri? Pa gen anyen k ap pase, pa gen anyen k ap pase bebe. Tèt mwen, m pa konprann bagay sa yo menm non. Chak jou. Ou rele m ou di m konsa ou gen pwoblèm. Ok, m konprann sa, men m konprann sa, m konn sa k ap pase a. Men cheri, di m ki pwoblèm ou genyen an. Men ok, m konprann. Non, tande, m gon fason sipoze fè bagay yo menm. M gon fason sipoze fè bagay yo. Ann poze nou la, ann poze nou la non mesye. M pa gen kontwòl vini menm jodi a. M gentan nève la, m gentan nève la, bla. Mwen menm nou ni pa devan la m ap pipi. Ti mesye, ti mesye! Mwen ou pa janm pa anreta menm. Sa k pase w la? Mwen la bòl. Ou toujou ap fè gwo nèg. Yo, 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 so, kalme banda, papa. Ou toujou ap fè pòz gwo nèg ou. Vini, vini. Vini kanpe la. Si w konn se yon gwo nèg ou ye, vini. Ann ale. Ou kote ka may sa ou menm? An nou pati. An nou pati. Ou yo ka ou bay? Bon mwen, bon m jij, m jij, m jij. An nou pati. M jij. Yo di a baz, wè sa. An nou pati. Bon, èske m ka kite travay la? M pa ka kite travay la, cheri. Sa k ap pase a m pa konprann li. Fè, hein? Ebyen, ben nou pa bezwen nan pawòl plis pawòl anpil sa, de kesyon de nèg baz. Ann ale lakay la, n a diskite sa lakay la. Yo bon pwoblèm, yo bon pwoblèm, cheri, men sa w fè? Nou prale oubyen kèl bon? Nou prale, n a diskite sa lakay la, bebe. Ak si m manke fè la, bak m pa fè sou mwen. Kraze mwen. Fout mwen san ponyèt la, bam la, Sot gon fim ki manke. Ou pa wè menm konsa k ap pale ou gentan cho ou ap bagay. Sa k gen konsa? Nèg zizi a manke kraze nou la. A pa wè w wè. Kraze, a di sa mesye. M pap ba w manti menn. Òlkis sitèlman moute sou misye, bon kè m sote man. Bon, mwen m konnen mwen m dosil m ye, depi w wè kote k gen bri batay, mwen m pa la. M te di nou sa. Depi avan yè lè kochon nwè sa te parèt nan baz la, pa la, ou pa menm te vle kite misye. Gade, m ta fout li pou bon jodi a. Nou wè se pa misye, se pa misye avè lòt de nèg sa m mache wè lòt moman semèn. Depi m konnen aksyon sa ap rive m kounya, m ap mache pou kont mwen. Non, tande, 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 tande. Depi m konnen fè frekan avè m, m kase machwè m fini. Nou gentan, lè makonm bagay nan baz nou l ye. Ou wè sa m di w lan? Makonm bagay nan baz nou l ye. Malgre nan moman la gon erè k pase, nou pa konnen, men nèg la e kolòn nou l te ye nèt. Ou wè sa m di w lan wi? Ret on kolòn, ret kolòn. Nèg, e si Makonba fè on rèv, li vin rakonte sa nan baz. Ou menm ankò, kòm m te ka di, kòm tripotay, w al mande tifi a vre. W al mande tifi a vre, èske Makonba te kouche l bagay. Nèg la sipo, mete si w te nan pozisyon nèg la, ki reyaksyon? E bagay sa yo ki fè, bagay sa yo. Mete si w te nan ki reyaksyon, men si w te nan pozisyon. Makonba, nou konn kiyès ki Makonba a byen. Non, la, nou konn kiyès ki Makonba. Makonba se yon nèg ki pa pale verite. Bon, gade. Wè, jodi a li te gen randevou pou l te vin nan baz. Èske w wè l? Men nou pa konn sa l gen. Èske nou pa konn sa l gen vrèman? Misye viktim papa, misye viktim. Mesye. Men non, non, si nèg la pete fyèl li tou, li pran kòm m pa konn, paske m t ap kòmanse reyaji pou misye la. Mwen pa konnen si se yon Depi inèdtan la, ou konn fredi Chili gou. Men ou konnen li ka gen kèk ti pwoblèm, sa k fè l pa ko rive. Sista, ou konnen m alèji a fredi a. Fredi a pa bon mwen ditou. Wè m kite santi estomak m ap fè m mal jis. Si l pa vini, nou prale wi. Ah, Makonba menm baz m pa wè misye. M pa wè l, mwen m pa wè l. Ou pa wè l tou? Men misye, men sa m ap di w lan. Nèg la te gentan ret kon kolòn, kolòn, ou wè sa m di w lan wi. Dayè nou pè misye, se vre, men si misye vin eksplike bagay lan nan baz menm. E tout bagay ba sa ki rann tout diskisyon sa, ou pa gen pou moute sou nèg la konsa. Ou wè mwen moute sou li paske ou se patnè m epi nèg la ansanm, m pa vle pou nèg la di m lach, ou wè sa m di w lan? E rezon sa ki koz. M pa t la. Bon men tout moun konnen ou menm kiyès ou ye, lè konsa te ka tire kou sou nèg la. Si m te la e menm t ap frape nan tèt li, ba! Òlki, ka pete figi w wi. Malgre tèt nèg la lanbe tout moun bagay sa bagay. Mesye, depi nou pa nan mesye, e bòy m ap manje, m ap manje bòy. E nèg Okap ou ye. Nèg Jakmèl. Nèg Okap. Manje marinad. M ap manje bòy. N ap byen manje marinad. Bèl manje. Madanm w ap swiv. Boul nan grès. An espanyòl sa rele w dumpling. Ebyen mesye sa k ap pase, bon, nou pa wè misye nan baz vrèman. Sa fè nenpòt 3 jou nou pa wè misye nan baz. De tout fason, bon, m ap chache konn tout misye. Ebyen reyalite a mesye, baz rete baz, fò nou fè rechèch pou nou konnen sa k pase Makomba. Ye mwen misye vire dosil la papa. Misye ka yon nèg ki ka bagay vre. Patnè a, ah, radòt. Epi mesye pandan n ap pale a tou madanm mwen nan liy nan. Anben rele l, rele l, m pral ale, rele l, rele l. Nèg sa kay djougan avè ponpon sa wè fè dèyè tèt li a. Mesye! Ah. Ki mele? Madanm marye. Se sa w fè m fout fè bri. Madanm marye, sa k gen la cheri? Ah, m la wi bebe. M poze ou konnen depi ou pa kote m. M just pa fin alèz. Yeah man, ou vrèman manke m. Bon tann dat m ap tann ou la chouchou, m ap tann ou depi talè a, m pa gen kontwòl ou, di m non. Di m m ap tann ou e ou konnen depi m pa wè w m pa alèz man. Ebyen pa gen danje bebe, m ap tann ou pase m p ap ba w manti, m p ap dòmi san m pa wè w non pase ou vrèman manke m. Mwen defa papa m. Ebyen dakò chouchou. Mwen defa papa m. M ap tann ou. Mesye, mwen pa konn si tou. Fanm nan a zanmi m. Lè ou menm gentan wè ou menm yon gwo bout bagay ou ye. Misye blaze wi, misye pa respekte yon gran nan baz. Vini, ann ale. Mwen, e nèg ki devye m ap bay ann ale zanmi m nan. Ou chwazi m kòm nèg ki devye? Sa vle di mwen m pa devye. Montre sa ou chwazi pou kite. M pa devye freo. Ann ale. Wè, wè, wè. Manman m pa vle w nan menaj. Ann ale. An politik. Ann ale Lwini. Degaje n, degaje nou. N ap pale, n ap pale nan baz. Byen jwe. Mwen m lage nou. Nou egri! Nou egri! Al wè yo non! Si l pa vini, nou prale wi. Epi demach yo byen tou. Wi. Ou pa wè foto ti piti. Ti pitit sa vrèman bèl. Wi, kote w jwenn li? Pitit Macron, Macron sèl. Madanm marye. Salut. Sa k ap fèt cheri? Salut! Kòman w ye? Sa k regle? Sa k regle? Menaj Stadi. M poko prezante w li m wè w gentan cho frè m. Oh, bon m vin la m wè w pa prezante m prezante tèt mwen. Bebe. Dayè l te wè w deja, li te lè ti dam nan t ap fè stil bagay la. M chonje l. Oh, kite m fè ti fin manje m la wi cheri. Ah madanm, e pa fòt mwen ou konnen. Chaje. Fè bèl, w ap fè bon bagay, bèl bagay nan peyi a. Mèsi. Sa w fè di m non, sa w fè? Nou la. M wè de jou an jou w ap vin pi bèl, pi cute bagay sa yo, di m non. Kote sa, efò n ap fè. Nou kite fredi. Ou manke pa jwenn mwen la wi. Sa t ap fèt? M t ap ale. Sa pa ou al lakay mwen, ou pa enterese pou al lakay mwen. Mwen pa lakay ou, m pa t ap ale. Men m sot travay ta. Jodi a m sot travay a vè 6 è. A 6 è, ou konnen lè m rive pou m poze. Misye pot ti flè pou madanm li. Mwen menm m te ka rache yon mouda lalwa m pot pou ou, cheri. Èske ou ka raple m depi kilè m bo w? M pa t konnen si ou te pou kont ou. E kounye a ou sot bo m la wi. Ah, ou wè kounye a ou tou pran pou pase m nan tete, e pa vre? Kounye a ou sot bo m la wi. Ebyen, m pa fòse w, ekout, ekout, m pa fòse w, donk m ap kite w lè w fè volonte w pou al lakay mwen. Dakò? Lè ou konnen m renmen w, ou pa bezwen, m jis ap ba w vag. Ou pa bezwen met nan men w se yon lòt fi ke m pral gen, m jis ap Jaden lakay mwen, sa rete li fleri tout jounen. Cheri, de mon cœur de kalalou, depi lapli pa tonbe, chat pa manje bonbon nan kabare, pinèz kale ravèt. Cheri, sa w di konsa? Lanmou, lanmou k ap palpite. Hey! Bon, genlè se djòdjò ye. Djòdjò ye. M pran pou moun serye wi. Kouman djèdjè a? Sa w ap di la? Genlè nan. Genlè nan. Mwen m gon ti mesye bò lakay mwen. Lè nou, lè n ap koze fi, ou tande, yo kanpe lòt bò, ou tande. Ey! M di, wey, kiyès ki la? Mwen tende, ki tende kòk, ki kòk, kòk kajou, ki kajou, kajou siye, ki siye, siye bwa, ki bwa, bwa santye. Fi m ap fè oswa, oswa. Fi m ap fè. Oh, cheri, poze m ap poze wi. Misye. Tonnè boule m ba sa m pral lage m nan baz la. Figi misye menm. Enben wi, sa k Kote w pral lage nan baz la? Sa k Lakay mwen pou mennen m. Lakay ou? Ou pa ka al lakay mwen? Cheri. Mwen lakay mwen, mwen lakay mwen, lakay mwen sa. Kote w jwenn a mesye sa? Wi, ma zanmi m nan, m pa konn si li prale. Li fè 3 zan fou. Genlè maladi a toujou nan tèt li toujou. Ah mwen, yo, e sa fè m tonnè boule m menm si m konnen. Gade baz, m gon mennaj, lè l vin lakay mwen, fon bazen sèlman, ban m nimewo w non. Sa gra. E kounye a e fanm ki pran, ki pran tele, e nimewo gason, pran nimewo m si w vle, paske m gentan, m gentan bagay deja. Pran nimewo m. Hein? 38 49 00 48 48. E ki lòt nimewo a ankò? Oh cheri, m panse.